Bonè, lavi mwen asire, m pa pè sa k ap rive m demen. M pa pè sa k ap rive m demen. Li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch yo. Li kouvri m anba lonbraj li. Kounye a, kounye a m konnen lavi mwen asire. M pa pè sa k ap rive m demen. Pa pè sa k ap rive m demen. Leve men w pou di pawòl sa a. M pa pè sa k ap rive m demen. Wi, m pa pè sa k ap rive m demen. Pa pè sa k ap rive m demen. Pa pè sa k ap rive m demen. Yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Sa kè m di? Kè m di, yes. Alelouya. Kè m di, alelouya. Ale. Yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Yon moman konsa, m ap chante yon kantik, yon kantik damou pou Jezi. Sa kè m di? Alelouya. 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 Amen, amen. Bondye beni nou. Mande pou legliz kapab mete debou. Lecture de la parole de Dieu. Jwenn lekti nou se nan Women 8, vèsè 5 a 9. Women 8, vèsè 5 a 9. Si w jwenn li, di amèn. Women 8, le vèsè 5, 9. Glwa a Dye. M ap li pou nou, à la gloire de Dieu. Ceux, en effet, qui vivant selon la chair, s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivant selon l'Esprit s'affectionnent aux choses de l'Esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'Esprit, c'est la vie et la paix. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous, si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Parole du Seigneur. Chita, dakò. Pa moun bò kote w nan lanmen, di Lespri Bondye dwe pi wo ki chè. sijè nou genyen pou maten an la, n ap trete de l'affection de la chair. E m gen yon rezon pou m di w maten an, Lespri de Dye dwe pi wo pase chè. Kèlkeswa sa w fè nan lavi, Lespri de Dye dwe pi wo pase sa. Lapè Bondye avè w. E nou gen yon definisyon pou ou rapid, pou n di w, l'affection de la chair, kisa l ye menm? E gen moun ki dwa poze kesyon, je suis humain, e se yon imen m ye, e mwen nan chè a, mwen nan kò a. Wi, c'est vrai, Dye konn sa. Men l mande pou Lespri Bondye pi wo pase sa. Depi chè a pi wo, ou pral wè ki pwoblèm sa poze. L'affection de la chair, kisa l ye menm? C'est la question ce matin. Se lòske ou bay tout système de vie ki pa gen enpòtans devan Bondye, se li menm ki chè. Maten an, m pa pral pale w de relasyon seksyèl sèlman ki se chè. Gen bagay ke n fè, nou pa menm rann kont. Se de lachè ke l sòti. E mwen gen kèlke egzanp maten an pou m kapab fè w wè ki pwoblèm chè sa bay. Premye egzanp ke m genyen, etanke kretyen, ou di m ou se kretyen, si w se pwotestan, sa se une autre chose. Etanke kretyen, ou di m ke w ap lite pou ale nan syèl, ou di m ke w ap travay pou ale nan syèl, ou pa ka chita lakay ou pou ap tande mizik payen. Li egal a chè maten an. Si w se pwotestan, ou ka fè sa w vle. Il y a une différence entre protestant et chrétien. Kapab tande mwen ap pale pwotestan mal. Pwotestan ka fè sa ou vle. Pwotestan pa soumèt. Pwotestan granmoun. Li fè sa l vle. Li legliz. L al kote l vle. Li antre kote l vle. Maten an, m ap di w, si w se yon kretyen, ou pa ka tande mizik payen, m pa kè sa w di m, m pa kè e ki pwen de vi ke w genyen, etanke kretyen ou sipoze apa. La définition yon kretyen ki siyifi mis à part. Ou sipoze apa pou Bondye. M pa konnen nan ki lekòl ke w sòti, m pa bezwen konnen ki edikasyon, depi w di m ou se kretyen, ou sipoze mis à part. Ou nan travay la, ou se yon kretyen, ou se yon kretyèn, ou sipoze mis à part. Gen de konvèsasyon moun nan travay la ap fè, ou pa ka antre nan jan de konvèsasyon sa yo paske w se yon moun ki diferan, ou mis à part. M pa kè e ki pwoblèm ki gen nan travay la, m pa kè si moun ap vòlè nan travay la, konprann, men yo pa ka lonmen non w paske gon kretyen la, lapè Bondye avè w. Gen kote w ap travay ki tèlman gen fwod ladan l, ki tèlman gen aksyon k ap fèt, lè yo rive sou ou, fò yo ta panse de fwa avan yo ta akize w, paske yo konnen w se yon kretyen. Men m toujou di, gon pwovèb ki di, kabrit gade jan mèt kay li avan ke l antre. Sa fè m santi ke avan pou moun lonje dwèt sou ou, li sipoze panse de fwa paske l konnen w se yon kretyen. Se sa fè ke w wè, lè w rive yon kote, yo wè yon kretyen yon kote, yo mande, e pa sè entèl, e pa frè entèl, paske yo konnen kretyen an pa sipoze nan pozisyon ke l ye la. Fè Bondye avè w. Dezyèm egzanp ke m genyen, apa de mizik payen, lè kretyen ou pwotestan ap tande, e kisa ke l pote, li pa pote okenn fwi de lespri ladan l. E gen de pawòl ke y ap di, li pa pote okenn fwi de lespri ladan l. M pa bezwen konnen si l t ap pale de l'amour, et le vrai amour c'est Dieu. Lapè Bondye avè w. Tout sa ki pa vyen de Dieu, li se chè. E dezyèm egzanp ke m genyen, Ou chita lakay ou, oubyen ou nan travay, oubyen whatever kote w ye a, w ap gade fim pònografik, li egal a chen. E daprè Labib, pònografi se yon bagay ke ki gen yon pil dyabolik ladan l. Imedyatman ou fin gade yon fim konsa, li pouse w al fè dè choz ke w pa t sipoze fè. Lapè Bondye avè w. E t ap rakonte m yon istwa kote ke genyen yon manman avèk yon papa ki gen de timoun, yon sè avèk yon frè. Epi paran sa yo amize yo, y ap gade fim pòno lakay yo. Men yo pa okouran ke timoun yo ap gade sa tou. Epi istwa rakonte nou, e timoun yo di ke m ta renmen lè manman papa m pa la pou n al gade sa y ap fè n ap gade. Epi lè manman ak papa yo deplase, y al travay, epi yo mete kasèt la, y ap gade fim pònografik la. E pandan y ap gade fim pònografik la, epi yo eseye sa yo wè nan fim pònografik la. E imedyatman yo eseye nan sa, e imedyatman yo eseye sa yo t ap gade a, epi istwa rakonte nou, ti sè a ansent pou frè a. E ou kapab wè, e yon bagay konsa, etanke kretyen, ou pa t sipoze genyen bagay konsa lakay ou. E ki pwoblèm sa vin pwodui lakay sa? E istwa rakonte nou, lè y ap fè rechèch e kòman sa se fè, e y ap rakonte se yon kasèt manman papa yo te genyen epi yo t al gade epi yo te fè pratik la. E maten an m vle fè w konprann tout sa li egal a chè ke li ye. M ka konprann, ou gen madanm, ou gen mari, m konnen ou sipoze gen yon pousantaj chè lakay ou pou madanm ou, pou mari ou, men Lespri Bondye dwe pi wo pase sa. Lapè Bondye avè w. E gen kèlke egzanp ankò. Alelouya. Gen de jan konpòte w legliz, li egal a chè. E souvan, nou gen kretyen, nou genyen de pwotestan ki fè w konnen ke yo ka abiye nenpòt fason pou yo vin legliz. Yo fè w konnen ke, ou konprann, Bondye se nan kè l gade. M vin di w an verite, sa w di a w manti, ou pa ka pwouve m li nan Bib la. Lè w se kretyen, kò w apatyen a Dye e a mari w sèlman. Ou pa sipoze abiye yon fason ke pou moun ap gade kò w. Ou pa sipoze abiye yon fason ke pou atire jèn gason. Lapè Bondye avè w. Legliz Bondye pa yon klèb ke l ye. Epòk m te konn al nan klèb, alelouya, ou kapab wè yon jèn fi jan ke l abiye li atire yon gason vin sou li. Ou pa sipoze atire jèn gason sou ou pandan w legliz la. Ou sipoze abiye w e konfòme w kòmsadwa. Konprann? Dan lansyen m konn tande, konprann, se ka m konn tande, yo konn wè yon jèn fi ap abiye, li mete jipon sou li, li mete yon rad long sou li pou kouvri janm ni. Kounye a la, ou pa gen abiman sa yo ankò. Yo fè w konprann ke, konprann, ou wè nou pa granmoun, pa ka abiye tankou granmoun. M vin di w yon verite, kèlkeswa jan w abiye la, depi w pa abiye konfòtableman, ou sou chè e w ap bay legliz pwoblèm. Pou m antre nan pati jèn gason yo, jèn gason ap abiye a pantalon sou tèt dèyè yo ap antre anndan legliz. Konprann? M pa pral preche pou m di w pa mete djin. Gen de djin ke w mete, il y a pas de problème. Men gen de djin ke w mete l tèlman sere w, gade menm souf ou pa ka pran. Ou bezwen abiye nòmal paske li egal a chè. Ou anndan legliz, ou pral nan klèb, li egal a chè. Aktyèlman la m vle fè w konprann, youn nan rezon ke mwen vin yon predikatè se paske Bondye te pran m lwen. E kote Bondye pran m nan li vle pou m sove limanite, sove jèn gason, sove jèn fi. Paske anndan legliz, Bondye fè m konnen e m konnen menm paske m te konsa lontan, Bondye fè m konnen piske m chanje m sipoze sove yon pakèt moun legliz. Paske gen de jèn gason e jèn fi Nan samdi yo fin nan klèb, epi nan dimanch maten yo vin pran lasentsèn. Bondye vle fè w konprann rezon ki fè l pa pete fyèl ou se yon chans ke l ba ou. Ou bezwen repanti maten an. Bondye te ka pete fyèl ou. Lè w gen mikwo sa w ap chante nan men w, lè w nan koral la li te ka pete fyèl ou, men l ba w chans toujou. Si Bondye pa t ban m chans toujou m te ka mouri. Paske m te konn fè de mèm, m te konn nan klèb epi m vin legliz. Men Bondye chanje lavi m a jamè. Nou sipoze bay Lespri Bondye enpòtans nan lavi nou maten an. Youn nan bagay.